Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen retounen pou yon lòt videyo. Nan videyo sa, mwen pote pou nou yon resèt natirèl kòm dabitid. E nan menm videyo a tou m ap tou pwofite pale nou de yon fèy ki rele boldo de Chili. Se yon fèy ki trè trè bon, se yon fèy medisinal. Jan ke mwen te anonse nou, plant sa ke nou ap gade la oubyen fèy sa ke nou ap gade nan imaj la, li rele boldo. Se yon plant ke yo itilize nan plizyè domèn. Nan tan lontan, yo te konn itilize li kòm epis. Yo itilize li tou pou trete kèk maladi. Mwen pral itilize li pou mwen fè yon te avèk li e te sa ou kapab bwè li pou pwoblèm konstipasyon, si ou gen pwoblèm dijestif. Kisa nou ap bezwen pou nou fè te sa? Nou ap bezwen yon gode dlo bouyi epi nou ap pran kèk fèy boldo, apeprè yon 20 miligram, nou ap mete li nan yon vè oubyen nan yon tas, epi nou ap vide yon 200 mililit dlo bouyi sou fèy la. Epi nou pral kite li repoze pandan yon 15 minit, apre sa pou nou kapab koule li. Plant sa a se yon plant ou jwenn tipikman Chili. Se youn nan rezon ki fè yo ba l non Boldo de Chili. Non syantifik li se Peumus boldus. Du pwendvi istorik, yo rakonte ke dekouvèt plant sa a li te fèt ozanviwon du diznevyèm syèk. Se te yon seri de mouton ki sanble te gen pwoblèm fwa epi yo te manje fèy sa a epi touswit yo te vin retwouve yo an bòn sante. E se evènman sa a tou ki te pral pouse kèk chèchè pou yo te fè yon etid apwofondi sou plant sa a. E se apati de la yo ta pral wè enpòtans plant sa tou ke li bon pou anpil maladi, tankou moun ki gen pwoblèm sante lè yo rive nan laj menopoz yo, pwoblèm dijesyon, pwoblèm fwa ak anpil lòt maladi. Nou kapab remake ke mwen gentan fin koule te a. Te sa, jan mwen di nou an, li bon pou moun ki gen pwoblèm konstipasyon, moun ki gen pwoblèm pou yo fè dijesyon. Ou kapab bwè li yon tas 30 minit avan ou manje. E answit, ou pa kapab fè 4 semèn konsekitivman ap bwè li. E moun ki ansent, moun ki ap bay timoun tete pa kapab bwè te sa. Se toujou avèk yon plezi pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se t on plezi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.